Videyo sa m chwazi fè l pou m kapab pale ansanm avèk yon seri de gason. Gason ki pa bay tèt yo prensip. Gason petèt ki gen prensip wi men ki pa mete yo an aplikasyon. Gason tou ki manke konprann. Gason tou pou yo menm se nòmal si yo fè sa. M vin di nou, tout moun nan vi a se yon moun, chak moun nan vi a diferan. Ou pa kapab pran tout moun pou menm bagay pou antre yo nan yon menm sak. Ou pa ka pran tout moun pou mete yo nan yon sèl pil mango. Paske chak moun nan vi a diferan. Ban m pran yon egzanp ki klè. Ou kapab wè gen de fanm, jou anivèsè l, ou pote yon flè ba li, l ap ba w kout li, l ap bat ou, l ap fè tout bagay. Poukisa? L ap di w, prefere ke ou te ba l lajan tan ke ou pote flè ba li. Konsa tou, gen de fanm, jou anivèsè l, ou pote lajan ba li, li renmen w, li p ap jis di w ke li p ap pran kòb la, l ap pran l. Men si w te pote yon ti kado pou li, yon ti flè pou li, li t ap santi l pi byen. Ou pa ka pran tout fanm pou di yo se menm. Konsa tou, ou pa ka pran tout gason pou di yo se menm. Gen tout règ nan vi a gen eksepsyon. Paske ou pa ka pran tout moun pou di yo se menm bagay. Se vre, gen anpil fanm ki pa respekte tèt li. Gen anpil gason tou ki brize kè medam yo. Gen anpil gason tou ki pa bay tèt yo edikasyon. Men se pa tout. Jodi a mwen fè ti videyo sa pou m kapab pale ansanm avèk yon seri de moun. Ou wè lè w ap ekri yon fanm, menm si se pa yon fi ke ou deside koze avè l, menm si se pa yon fi ke, bon, m panse ke se sa, menm si se pa yon fi ke ou vle rantre nan relasyon avè l, menm si se pa yon fi ou chwazi koze avè l, ou sipoze gen yon fason pou ateri sou yon moun. Ou sipoze gen yon fason ou dwe abòde yon moun. Poukisa? Paske moun nan pa zanmi w, premyeman. Dezyèmman, moun nan pa kondisip ou. Twazyèmman, se pa yon moun ke ou te deja gen abitid pale avè l. Katriyèmman, moun nan pa t resevwa menm edikasyon ansanm avè w. Ou sipoze gon jan pou rive sou moun nan. Ban m pran egzanp. M pa konn yon moun, m jis wè moun nan sou YouTube, oubyen m wè l sou Facebook, oubyen m wè l sou Instagram, epi m anvi ekri l. Poukisa m chwazi ekri l? Petèt se ka yon videyo l ke m wè, petèt tou se ka yon bagay ke l ekri, sa l ekri a fè sans, epi swa m anvi felisite l, osinon menm moman an kè m bat pou li, m santi se li menm ki ta dwe mennaj mwen, eksetera, m ap ekri l pou la premyè fwa. Sa k pral fè fi sa a reponn mwen, sa k pral fè fi sa a respekte m, sa k pral fè fi sa a ban m valè m, sa k pral fè fanm sa, menm si l ta gen 10 000 lòt moun ap tèks li, pou l reponn mwen mesaj la, se jan m pral eksprime m nan, se jan ke m pral vann tèt mwen an, se jan ke mwen pral abòde l la. Tankou se menm jan lè w ap fè yon moun yon demann. Gen yon jan w fè moun nan demann lan, menm si moun nan te dyab, menm si moun sa pa t gen kè ditou. L ap aksepte. Ou pa konnen gon seri de moun, ou konn tèlman byen rive sou li avèk yon jan, moun nan anvi fè 50 moun malonèt men ou menm li resevwa demann ou an. Mwen sa rive m deja. Kote ke m ap fè anpil moun, bon, m pa konn fasil fè moun malonèt paske m renmen aprann moun, m renmen fè moun aprann. Osinon, m anvi, m renmen korije moun. Si m wè w pa gen prensip, m renmen ba w prensip. M pa renmen fè moun malonèt konsa. Pa egzanp, si yon moun ekri m, li pa rekonèt mwen, li di m, "Bonswa, non pa m se entèl, m ap gade videyo w yo lontan. E m renmen travay w ap fè a, m felisite w pou travay la, paske se yon bèl travay. Byenke gen anpil moun ki gendwa pa konprann sa w ap fè a, men se yon trè bèl travay. Mwen felisite w pou sa. E mwen chwazi ekri w se paske m bezwen èd ou, oubyen mwen chwazi ekri w paske depi menm moman m t ap gade videyo w la, m te santi ke, waw, fason ke w t ap pale a, se te fason ke, e pa tout fi ki panse konsa. Bon, sa atire m, se youn nan rezon ki fè ke mwen chwazi ekri w. Kòman w ye? Menm si m te dyab, m ap reponn ou. Ou konn poukisa? Paske ou vini byen. E menm jan lè w rive sou yon fanm w ap koze avè l, ou pa rekonèt fanm nan, se pou la premyè fwa ou pral ekri l. Ou pa sipoze ekri l bonswa, apre sa li di w bonswa, salut oubyen bonswa, ou di l kòman w ye, epi l di w li byen e ou menm? Mwen epi menm moman an, ou gentan mande l, m ka gen nimewo w? Osinon, moun ki bò w ye? Osinon, ou gen pitit? Osinon, ki bò w ap viv? Non, ou gentan fè erè. Ou pa rive sou fanm konsa, paske tout fanm pa menm. Ya, ou kapab jwenn fanm ki aksepte ak sa, men se pa tout fanm. Mwen menm, yon gason rive sou mwen, li ekri m konsa, l ap ekri m ti mesaj, ti mesaj, ti mesaj konsa. Ou p ap jwenn mwen sou bon sans mwen. Men si w pran tan, paske tout bagay nan vi a se pasyans, tout bagay nan vi a se sakrifis. Pa gen anyen nan vi a ditou yon moun fè, menm 5 goud yon moun fè w kado, li soufri pou l fè 5 goud lan. Ou pa jwenn sa fasil. E chak fwa ou jwenn yon moun ki ouvri yon pòt ba ou, se yon benediksyon, di Bondye mèsi, paske se pa yon bagay ki fasil. Pran ti tan cheri. Prezante tèt ou. Pran ti tan cheri. Fè yon ti felisite moun nan. Di moun nan poukisa w rive sou li. Di moun nan kisa k atire w lakay li. M garanti w li pa fè w malonèt. L ap pale byen avè w. L ka menm fè echanj de nimewo avè w. Bay tèt nou prensip mesye. Lè nou rele yon fi, Lè fi a di nou l pa sou san l, chèche yon jan, ba l ti blag, distrè li. Di pataje sa w gen avè m nan, m ap konprann ou wi, m ap pataje l avè m. Kon jan w pale avèk moun nan avèk souplès, menm si l te dyab l ap tande w. Ou tande? Se jan w ateri a, se sa k pral bay fanm nan ba w opòtinite pou l renmen avè w. Mwen espere ke nou chanje, paske gen anpil moun ki tèks mwen sou Instagram. Se pa jwèt. Si m pa pran sanm pafwa pou m inyore yo, m ta fache anpil. Paske moun nan, m panse se jis yon moun k ap swiv mwen konsa konsa. M pa panse ke se yon moun ki rekonèt mwen oubyen yon moun ki konn abitye gade videyo m, paske ou pa prezante tèt ou, ou pa di depi kilè w ap swiv mwen. Ou pa bezwen swiv mwen lontan. Ou ka jis gade yon sèl grenn videyo m epi ou apresye m, ou ta renmen ban m love la, ou ta renmen pale avè m, ou ta renmen jwenn yon konsèy nan mwen, oubyen ou ta renmen, ou gen yon bagay k ap trakase w, ou ta renmen pataje l ansanm avèk mwen, wi. Men se jan ou pral ateri sou mwen ki pral ban m posibilite pou m pale avè w. Si w rive mal cheri, se pa mwen. Pran yon ti tan. Nou enpasyan twòp. Met pasyans. Paske avèk pasyans ou kapab abouti tout bagay nan vi a. Met pasyans. Pran yon ti tan lè w ap tèks avèk yon fanm pou la premyè fwa, yon fanm ke w renmen, oubyen yon fanm ke w ta renmen pale avè l, oubyen yon fanm ou ta renmen poze yon kesyon, oubyen yon moun ou ta renmen pataje yon bagay ansanm avè l. Bonsoir, non pa m se entèl, m ap swiv ou. E mwen te gade yon videyo oubyen m te gade yon mesaj ke w te ekri, m te apresye sa. E men rezon fè m tèks ou. Mwen ta renmen ou ede m. Mwen gen mennaj mwen pa egzanp ki ap ban m anpil pwoblèm bagay. Lè moun nan li mesaj la, li p ap pa reponn ou, menm si l te bèt, menm si l te gen 10 000 lòt moun ap ekri l, l ap reponn ou. Men ou pa ka ekri m yon mesaj, m pa konnen w, w ap di m bonswa. Lè m di w salut, w ap di m kòman w ye. Mwen di w mwen byen e ou menm mwen byen, epi w ap mande m kote m ap viv, si m gen pitit, si m sesi, si m sela. Non! Ou pa bezwen konn vi prive m. Lè w fèk ap koze avèk yon fanm, e pa vi prive fanm nan ki pou enterese w. Prezante tèt ou dabò. Di kiyès ou ye. Epi sa ap bay fanm nan posibilite li menm tou pou l di w kiyès li ye. M espere ke videyo a te sèvi w. Pa bliye si te sèvi w, like li, kòmante anba a pou di m sa ke w panse de videyo a e pataje l avèk de twa moun pou nou kapab gen plis moun nan team nan. Se te yon plezi. E si w poko abòne, klike sou subscribe oubyen suscribirse oubyen abòne. Epi nan sans sa w ap ede m avanse. Se te yon plezi. Babay tout moun, n ap jwenn mwen ankò pou yon pi bon e pi bèl videyo. M renmen nou.